se Miyou. M ap viv nan yon fanmi monoparantal, sèlman manman m, Madan Jil, ak ti frè m, Bendji, epi kouzin mwen, Karin. Nou pa t gen gwo mwayen. Nan kay la, manman m soti souvan. Kòm abitid, se mwen menm, Bendji, Karin, ki toujou ret nan kay la. Nou chak la te gen yon bon zanmi. Men nou te tèlman alèz, nou toujou ap jwe, bay blag ansanm. Chak jou se konsa. M te vin tonbe damou Bendji. Men pa gen pyès moun ki te okouran. Lè kouzin mwen an vin aprann sa, li antre nan jwèt la tou. Avan manman m te vin okouran de sa, ann swiv kòman sa te pase. Kisa m fè? Poukisa w fè sa? Kanmenm ou pa mal non. E pa grann sè m ou ye? Kiyès nan nou la ki gen mennaj? Damn! Sè m te jwe m. Antouka tout moun kap viv la yo toujou gon blag yap bay. Yo toujou gon blag pou bay. Poukisa nou pa pran, nou pa vle pran blag la? Mwen se m pa sou san mwen. Kalkilasyon. Sa w gen manman? Mwen vire, fè m ri. M pa ka ri pitit. Alò nou poko fè anyen nan kay la depi maten, kounya nou bezwen ba nou blag pou nou ri. Bay sa. Avan m al fè yon lòt bagay fò ou fè m ri avan. Mwen vire. Mwen renmen grangou m grangou. Se sa. Sa vle di bon kote ou menm ou pa gen ou pa gen zanmi. Degaje nou, degaje nou. Pa gen tifi konn sa manje fè konsa. Se sak fè w te gonfle dènyèman wi. Ou konn manje twòp. A minwi l leve nan zòrèy ou lap fè. Men ou pa konn gonfle menm. Sa vle di sèl li k konn manje. Mwen menm. Sèl li k konn manje. Kote pou w te lage maten an e la m monte nan kò. Jan manje anpil. Bon ou poze moun dòmi vre aprè swa. E nou pou di m wi. Pandan kouri pete kouri. M te gentan al kay la. E sa, anhan. Kilè sa menm? Manmi m pa konnen non, pa mwen ti ap fè sou mwen. E vre, lè w te fè mayi a manmi l te gonfle. Enben l te manje anpil. Wi, li te manje twòp. Sa vle di w te ba l plis pase Li t ap fè apre, li te vin goumen avè m nan kwizin nan. Anpil, li pa renmen fè manje tou non. Ok cheri, n ap ale tande. On lè manmi m p ap la, mwen menm avè w k ap nan kay la w ap wè. Enben n ap nan kay la. Bon se dat m ap la, m a separe nou. Sa w ka fè? Ou sa w ka fè de gason li ye li ki met nou la wi. Non li genlè pa konn sa. Ah ah bon. Sèl mwen. Ah ah. E vre? Na degaje nou. E nou 3 k nan kay la, degaje nou. Men m konnen pitit mwen sa e li menm ki fè manje. Pa paske e kouzin nou li a pou m pa respekte l non. M konn sa. Pa okipe w. Nan fè manje ba yon ti kal. Non, non, m pap fè sa. An palan de sa, kiyès nan nou la ki gen mennaj? Men li pa vrè, tèt chaje. Mwen menm matant, m poko bezwen mennaj. M santi m alèz konsa. M pa bezwen mennaj kounya menm. Manmi bagay sa pa enterese m ditou. M pa menm kwè ke w ap poze frè m kesyon paske mwen menm e mwen k ap fè frè m jwenn yon ti mennaj. Paske pa nan bagay sa kounya. Sa vle di Bendji pa gen bouch? Men manmi m se gran sè l. Ou pa yon timoun li ye? Ki nan bagay mennaj sa w ap pale la? Mwen anvi mwen anvi grann. Ah oh Manman! Kòmsi w ap lage frè m nan mennaj? Nou nan laj pou nou fè pitit la. Men manmi li poko sou sa. Mwen m pap kite l pran nenpòt fi tou e mwen k ap fè l jwenn yon ti. Oh oh! Anben se ou menm ki mèt li la, kòman ou fè ou. Men manmi apre ou menm se mwen menm wi. Li pale, ou pale epi li pa ka pale, sa k genyen? Manmi apre li menm se mwen menm. Oh oh! M pi gran pase l. Epi kisa w di ankò? Li poko nan bagay sa manmi. Apre sa ankò? Oh manman. M tande nan fanmi kijan? M di l poko sou li poko ka fè mennaj kounya, m ap fè l jwenn on zanmi m. W ap fè l jwenn? Wè on zanmi m. E si sa w ban mwen an m pa bezwen l? Oh! Oh oh! M ka ba l on move Ou pa ka ba li! Kòman. E si w pa la manman? Si w pa la? Non. Twòp pale anpil. Oh oh! Bendy chita la, se ou menm tout pawòl se ou menm, sa vle di ou tou kon dan devan, m pa konprann ou menm. Si w pa la e mwen menm k ap prezante pou li. Ou wè si w pa la e mwen k ap manman l wi. M konprann, si w pa la e ou k ap fè de bagay, ou pa ka deside pou li tou. Non, ou pa ka deside pou li. Ou pa ka deside pou li. Enben ok manman kite dyalòg sa. Sa fè tèt mwen fè m mal. M pa konprann sa Miyou di a non manman. Enben se jan w tande a wi. Kisa w pa konprann nan? W pa tande sa m di a? Chwazi mennaj pou mwen an. Enben w ap dakò m chwazi mennaj pou ou tou? Ahan, e sa m ta di tou. E sa m ta di tou. M pi gran pase w wi. Mwen jwe anvan w wi. Sa w di konsa? Peu importe. M nan laj m kapab deside. Enben, enben, w a mennen yon fi la san desizyon m. Oh oh! Enben l ap bat mwen isi a. Oh oh! Enben m pral. M pa konprann, m pa konprann sa Miyou fè a manman, m pa konprann. Oh oh! M pa konprann mwen. E ou menm kisa w di nan sa a? Men kisa pou l di manmi? Kisa pou l di? Li pa frè l li e jis kouzen li depi m pale m fini. Oh oh! Alon chèf papa. Anben antoulèka Bendy mwen map tann li. Paske mwen menm jan wèm nan la, m anvi grann nan, m tèlman anvi grann m pa konn pase kisa ankò. Ou dakò a sa Miyou di a manman? Kijan pou m dakò a? M konnen nou pa dakò. M tande w di wap tann li pase. Non! Li menm map tann nan oh. On sèl bagay mwen. Sa vle di pa la, ou wè w prè pou gen mennaj kounya? Wi, e gason m ye. E gason ye. Gason e pou pa gen mennaj la. M genyen l poko prezante. Kote wap vin avèl? Tout tan m nan kay la la li pap vini. Oh oh. Gade yon alon dwa papa. Manman, kòm e ou menm ki ou menm ki gason kay la e ou fi kay la e ou menm ki pou deside sa manman di a li pou pase. Ah men wi. E si manmi m mouri? E si l mouri? Si. Si. Ebyen. Men toutotan m la. Si manmi m gon pwoblèm la, li malad li pa ka fè e mwen k ap fè l. Konprann sa m di w lan? Men tout sa m di se sa. M konprann sa w di a, mwen konprann. Men ou pa ka vle pou di se ou k ap chwazi pou li. E si. Paske m pa vle l fè yon move chwa wi. Oh oh! E si sa w ba li a l pa vle l? Li pa vle l. Bon m vle l li pa vle l. E si li menm l al pran sa l al pran mwen m pa renmen l. Zafè w. M pap asepte w. Mwen depi m renmen l, depi m renmen l. Enben zafè l pa renmen l se sa ki mele l. Ok manman kite sa tande. Enben antoulèka, na degaje nou. Bagay sa fè tèt mwen fè m mal. Li poko fè tèt ou fè w mal. Franchman bagay sa fè tèt mwen fè m mal wi. Depi m di yon bagay nan kay sa m toujou tande gen mèt. Tèt ou poko fè w mal. Mezanmi, gade, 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 gade yon jenn fanm. Oh oh! E pa tout bagay, tout sa m di de ou, li kanpe, oh sa pap fèt, sa pap fèt. Non mwen m pa konprann bagay sa non manman. Oh oh! M pa konprann bagay sa. Wi, e li k pou ba w, e li k pou ba w fi, e li k pou sesi. Depi lontan. Bon m poko mouri manzè gentan manzè gentan ap pran dwa sou ou konsa lèm mouri menm e pi rèd m tap vin kase koul la pitit mwen li tap sezi wè sa. Antouka m fon ti sot deyò a tande. Ebyen ok manman. Bon kouzen mwen pa di anyen. Bon bagay sa m pa ka konprann sa kap pase konsa non. Dayè ou konn koze w e kouzin ou e konsa li ye depi lontan li gen yon san otorite lakay li e kòmsi li vle li pou ap pase lòd bay paske li panse li pi gran pase m nan li panse kòmsi tout bagay mwen m ap pran nan men li. Ebyen e grand sè mwen m pa ka antre twò fon nan sa. E fanmi nou ye. Wi nou fanmi men li menm li rete sè w. M pa kapab a bagay sa. Mwen m pa konprann e Miyou menm. Wa degaje w a sè w. Bagay yo rete yo gaye. Jezi m bezwen lajan, m bezwen lajan. Voye moun sou mwen la, m bezwen lajan. M poko vann menm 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 la. M bezwen lajan. Bonswa machann. Bonjour demoiselle. Ban m bagay grate machann. Talè, demwazèl. Tyen. Byè a cho wi machann. Bon cho pou byè a pa cho. Oh, bagay glase m mande w. Sa w di m la? M di w byè a cho. Foure l kote w konnen konnen an pou fè l glase. Ki bò, ou ka di m ki kote m konnen konnen? Ou konnen cheri. Pa isi an ye, ou konnen. Machann, m bezwen byè glase. Ban m di w. Kounye a w wè vwazin bò lakay mwen ap bwè byè, ou bezwen bwè tou avè l. Ou panse e pou ou? Ou serye? M pa wè vwazin bò lakay mwen ap bwè byè. M bezwen bwè tou. Sa epi tou m pa nan pale sou sa la. Gen de nèg ou vin la, ou wè gwosè, ou genlè nan manje lajan moun sa k fè w mèg konsa wi. Yo sot bon, an silans ke m pale avè w. Yo sot, ou sot pran yon poto la. Epi kounye a w vin la, ou panse se, ou konn kòman m fè pou m gen la? Ou bezwen vin geri bosko sou de a ti visye banm tou. Wi m vin dèyè nèg egzakteman m vin dèyè nèg. Men ti visye m pa tap mande w non. Mwen m di w m pa vin dèyè nèg. Oh wi m byen m vin dèyè nèg la ou menm kote w sot la. E pa yon poto ba ou? Men wi yon poto ba ou menm sa w ap fè la. Demwazèl. Gen nèg w ap tann kote w kanpe la. Machann nan lari an tande. Manman visye. Gen nèg w ap tann kote w kanpe la. Manman lavoum nan sot kote w sot epi li vin deranje m la. M pa twòp valè. Ou pa wè m kanpe la? Ou pa wè m kanpe la? Sa w ap di m la, ou konn sa m te genyen? Ki respè a menm? Bonjou. Salut. Bon kounya respè w vin fè bò lari a la? E pa sa non, granm maten an m pa konn kote sa sòti la l vin deranje m la. Imajine w nan ki peyi m ap viv la. Granm maten sa li te vle pou m te ba l yon byè glase. Sonje m te di w afè komès sa koupe m sa. W ap ban m lajan? Ou engra wi. Antanke ti sè w engra. Sa fè lè manman m t ap mouri an l pa t tou pase pran w. Paske ou chan fen. Okontrè ou menm pou pase pran paske ou pa fè devwa. Si w te fè devwa m pa kwè m t ap vin la. M pa fè devwa m? Egzakteman. M mete w lekòl wi. Ou wè si w nève m la, si w nève m la, m ap bon pou ou non. Ou konn sa M mete w lekòl. Ou konn sa fè m pa rantre dwèt ou nan figi m paske w pi gran deja. Ou pa pi, m pa pi gran vre. M pa pi gran. Antouka, ban Sa w gen ansanm avè l la kounya? Demwazèl lan sot kote l soti l vin achte. Li di m konsa vann li yon byè. M pran byè a pou m ba li, li di m konsa o l cho. Ban m wè. Ou pa t achte glas met sou yo tou ou menm? Yo konn achte, yo konn bwè byè cho. Bon, yon byè cho li ye wi, m te ba l yon parèy li. Bon, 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 bon. Ou toujou ap vin kraze biznis moun. E lajan m ki fè l wi. Non, sa pa gade m paske m fè ekonomi ki fè m fè l. Anben e nòmal, e sa k fè m gen ti sè wi. Tou ban m bidon dlo sa. M kote m ap rive la. Achte pou achte. M gen randevou avè l la. Ou toujou gen randevou ou menm. Antre bonè pou fè ti diri a. Ki ti diri sa ou menm prensès ou ye demen sou la epi tou. M ap vini, si w vle. Bizou tande. W a vin joure ankò tande. Non m p ap joure ankò, m p ap joure ankò. Kounya la, ti fi a sot kote soti vin deranje m kounya sot lòt la menm ap pale m pou manman m te pran m. Bon ou menm ou menm ki pi gran ou pa fè devwa w pou manman m pa pran w e mwen la pran. Ban m fè ti pale mwen tande pitit. Bon w vin la ou gentan jwenn madanm twal va ale. Gad mesye, dat m pa vin ici menn, e m pa tande fanm nan menm. Sa k ap pase konsa menm? M renmen l ap fè kaka. Antouka, ban m voye l ba nou pandan sa nan tèt mwen menm. Sa fè l. Mwen gad sa ki pou fè a. A bon ou konnen. Lavi a konsa e pa tout tan pou wè menm. Fò w pase tout lòt kote baz. Medam yo. Yo! Jèn fi kounye a papa, e pa bagay pou ta vin di pa bay moun tan non men. Ou wè kounye a la menm, m pa janm pran tan pou zafè m. Sa k fè sa? Pou yo renmen yon ti nèg fè tankou menn fanm ka pa renmen l. Ah bon, mwen si m te fanm m pa t ap janm fè sa nèg sa. Ou menm ou pa t ap janm fanm monchè. Ou pa gen bon ten monchè ou pa t ap janm. Ou pa serye non. Medam yo tèlman. Ou gen rezon tou medam yo bon. Se yo k ap pran tou. Bon e piten yo pi mal pase w tou, yo pi mal pase w. Bon e piten yo ye. Si w al fè yon pitit. Ou al fè yon pitit kounye a e pitit fi w fè. Ou mèt jete l a la poubèl wi. A pa pwoblèm mesye. Debouche kouk la non. Gran jwè rete yon gran jwè. E ou menm ki gen lontan nou pa wè non. Ou menm pa pou pas pou ou menm. A kaka wap pale la bay. Ay fout! Ah misye pase m vre. Ou te gen domino nan men w? E jwe w ye? Kòman jwe sou ye? Se ak zong m tap jwe la tout depi talè a. Mezanmi! Wich! Ann ale! Youn toujou! Baz la move jodi a mesye. Jodi a e 2 vyèj n ap pran wi. Mesye, Azel, dwòg la evidan non. Konnen. Jezi pale nan lapawòl li, li di, si ou pa kite fè mechanste, ou gen pou peri. Se Bondye menm ki voye m vin pale avè nou, nou menm ki sou katye a. Levanjil la di, ou pa gen dwa ap kouche avèk sè w, ou pa gen dwa ap kouche avèk frè w. Ou menm jenn gason, se pou kenbe pawòl Bondye kòm bousòl ou. Se sa ki kapab ede w sove nanm ou. Sispann fè sa ki pa bon. Sispann chita. Chache travay pou nou fè paske Jezi ap bezwen nou nan wayòm li an. Jezi renmen nou. Frè m yo, kijan nou ye? Ki moun ou ye? Mwen pase la pou m di nou, Jezi renmen nou. Jezi? Jezi ta renmen sove w, frè m. Kot Jezi abite? Ah, sa se yon bèl kesyon. Anpil moun ta bezwen konnen kot Jezi abite. Jezi abite nan syèl la. Kot syèl la? Li chita bò dwat Papa li, l ap prepare yon plas pou ou. Ki bò syèl la? Daprè ou, ou wè syèl la? Ki bò syèl la ye menm? Ta renmen. Ki bò syèl la? Frè m, jodi a w chita la, w ap jwe de bout domino. Je Bondye ap gade w, si Bondye pa t avè w, ou pa t ap ka chita la a. Remèt Jezi lavi w. Nou menm jèn gason, pa chache travay nou fè non. La yon sèl bagay Jezi, Jezi tout lajounen, tout maten, tout lannwit. Pa chache bagay nou fè non. Ou pa wè sa n ap fè la? Sa n ap, ou wè sa n ap fè a pa bon? A yon kesyon Jezi, Jezi w la. Monchè al fè travay ou tande. Se sèlman Bondye ki kapab retire nou nan sa nou ye la a. M pase m ban nou levanjil la. M ta konseye w pran Jezi Kris kòm sovè pèsonèl ou, paske gen yon lè k ap rive w ap bezwen l, w pap ka jwenn li. Kòm mwen tande di levanjil la se yon epe, mwen pa pran epe pou mache nan lari a pou al fè sa nèg yo ap fè. Levanjil la se yon epe ki file tou de de bò. Enben bon w ap pale de Se li menm sèl ki kapab sove w. Ou nan epe ou nan levanjil. Nou nan dènye jou. Jezi renmen w. Levanjil la pa gen vyolans ladan l. Frè m Jezi renmen w. Sa m pase di nou tout la Jezi renmen nou. Ban m di w, ou wè sa? Avèk sa m ye baz. Ok? Ou wè sa k nan men w lan? Si avè l ou mande. Sa se zam mwen. Enben al sispann. Sa se pawòl Bondye. Talè, sa w di la? Sa se zam mwen. Zam ou? Pawòl Bondye. Sa se pawòl ki gen tout pwisans lan. Kòmsi m wè w kèt al Matisan non. Sa pi bon zam ke zam ke tout zam. Bondye avè w frè m. Bondye avè nou. Bondye pa avè m frè. Bondye avè nou. E sa k avè m. Sispann fè adiltè. Nèg epav. Sispann pran sè w. Sispann pran frè w. Men non. Jezi gen pou l retounen. Men non. Jezi gen pou l retounen. Ale bwè w swaf. Ou gen pou w bezwen Jezi nan lavi w. Jezi ap retounen. Al fè wout ou epav.